Bonjou, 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 bonjou. Bonjou, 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 bonjou. Moun k ap rantre a se Madam Toujou avèk Rafrechi Memwa, rete la. Chita la, chita la, chita la, nou salye tout zanmi Rafrechi Memwa yo maten an. Rete la, pa deplase silvouplè, pa mizik nou vin fè. Nou pral fè ti pale. Rete la pou ka tande. Jodi a se politik dandi avèk Madam Toujé. Chache gode dlo ou mete kote w. Si dlo nan gode a pa sifi, chache yon krich dlo mete la. Pral voye dlo. Pa responsab moun ki mouye. Chita la n ap vini. Moun k ap pale a se Madam Toujé. Show a se Rafrechi Memwa. Nou rantre maten avèk yon rara fanm. Menm si nou di m se fanm rara, m se fanm Leyogàn, nou pa deranje, nou trè fyè. Rete la, pa deplase silvouplè. Les amis de Rafraîchi Mémoire, bonjour. Zanmi Madam Toujé yo, bonjour. Kòman nou ye maten an? Chita la, pral voye dlo sou mouye, nou pa responsab. Mange et je mange avec toi. Bébé, doudou, mon ange. Ven blan, ven wouj, mete nou dakò. Ven blan, ven wouj, mete nou dakò. Si nou pa mete nou dakò, nou tout ap dòmi lan serè an. Si nou pa mete nou dakò, nou pap ka reparèt, e si nou pa vle reparèt, n ap disparèt. Moun k ap pale a se Madam Toujé l ye. Madam Toujé l rele. Nou remèsye tout zanmi ki chita k tande nou. Nou remèsye tout zanmi ki fè sa nou mande yo pou yo fè nan Rafrechi Memwa. Mèsi anpil. Mèsi avèk tout abòne m yo. Mèsi ak moun k ap mande Madam Toujé kote show a. Mèsi bokou. Nou renmen w anpil. Kenbe kò w la, sa se yon rara, jodi a se dimanch. Se konsa sa te ye nan lakou kay papa m. Chak dimanch, on reyinyon konsa, yo fè apèl, yo site non tout moun ki la, e pral planifye pou y al travay lendi maten. Ann ale! Ann ale! Ban nou bagay! Fanm konn fè manje, gason konn fè manje, fòk gen manje. Se konsa sa te ye nan lakou kay papa m lè dimanch. Se lè sa a menm yo reyini pou yo pwograme pou y al travay lendi maten jiska dimanch ankò. Ann ale! Manje lakay. Kapon twòp, se pou pran. Manje kreyòl. Trè epise. Mwen vle tonmtonm. A Jeremi. Mwen vle lalola. Latibonit. Vle mous lakòs. Ay Peti Gwav. Mwen vle pwason. Ay Pò Sali machè. Sa yo se manje lakay. Se konsa nou pral tape vwazen an. Manje, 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 manje. Ou poko ka konprann madam Toji. Manje, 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 manje. Vwala, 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 vwala. Non pa m se Madam Touje, cho a se rafrechi memwa. Maten an nou antre nan kay la pou nou vin fon ti pale avèk chak zanmi ki renmen tande nou yo. E sa k pa renmen tande nou yo, se yo k tande nou anvan, paske yo bezwen pawòl nou yo pou y al fè pwogrè nan bò kote yo ye. Nou te di tout moun yo ven blan, ven wouj, mete yo dakò. Nou pa t konprann, anpil moun pa konprann, ven blan, ven wouj, mete nou dakò. Se te yon ti anekdòt manman m te esplike mwen. Li di se te yon mesye ki te ale lan yon festen, lè l rive li bwè ni diven blan, ni diven wouj. Lè l rive lè pou l al lakay li, li sou l pa ka ale. Li kite cheval li pou l mache a pye, li pa ka ale. Li kòmanse mache, lè li rive nan wout, li di, mesye, ven blan, ven wouj, mete nou dakò. Ni diven blan, ni diven wouj, Mete nou dakò. Si nou pa mete nou dakò, nou tout ap dòmi nan seren avèk mwen. Li kontinye mache, li pa ka mache, lè l rive nan wout, li antre anba yon pye bwa, l kouche kouche li, epi l dòmi. Lè l fin dòmi, demen maten, tafya yo soti nan tèt li, li tounen, l al chache cheval li, li di, m te pale nou, m te di nou, si nou pa antann nou, nou tout ap dòmi nan seren an avèk mwen. Ebyen, jodi a la, ou ka pa t konprann pandan setan oubyen uitan m ap di nou ven blan, men ven wouj mete nou dakò. Nou pa t janm konprann, nou toujou ap di Madam Douje, nou pa wè avèk kiyès nou ka antann nou la, nou pa wè ak ki moun nou pral pale la, ak kiyès nou pral chita la. Se sa k rele ven blan, ven wouj mete w dakò a. Gon moman k ap rive, gon kafou ap rive, si w pa vle antann ou avèk Ayisyen, ou menm ki se Ayisyen, nou tout ap dòmi nan seren. Pawòl rafrechi memwa yo se si nou pa vle parèt, n ap disparèt. Nou pa konprann sa vle di, sa sa vle di. Nou pa konprann lè m di nou si nou pa vle parèt, n ap disparèt. Sa vle di ke si nou pa antann nou pou nou reparèt, n ap disparèt sou sòl la. N ap disparèt. M pa konn ki kote nou prale, ki kote n ap twouve n, men Ayiti ap disparèt. Se sa nou pa ka konprann nan. Anpil nan nou konprann, men anpil nan nou pa konprann. Ou pa vle parèt. Nou pa vle met ansanm pou nou parèt. Enben nou pa lwen disparèt. Nou salye tout zanmi maten an ki renmen tande nou. Pou n rantre kote n ap rantre a la jodi avèk Politik Dandi, nou pral fè yon ti pale rapid sou ven blan ven wouj mete nou dakò. Si nou pa vle fè istwa paske nou pa istoryen. Men nou li anpil liv ki te pase sou istwa Dayiti, kantite gouvènman k pase, kòman sa te ye, kou deta, kou de fòs, retou a lòd konstitisyonèl, anpil jan de choz ki pase. Men ou menm si w ta vle fè tèt ou travay jodi a la, si w ta vle kòmanse, ki kote ou ka kòmanse? Si w fèt sou Lesko, m p ap ka pale avè w. Si w fèt sou, si w fèt sou Estime, m p ap ka pale avèk ou tou. Men si w ta fèt sou François Duvalier, nou ka kòmanse la. Nou ka kòmanse apati de 86, oubyen si w vle soti nan 82, nou ka kòmanse apati de 82, epi pou n rive jodi a la kote nou ye la. Poukisa m di apati de 82? Paske te gon on limyè lespwa ki t ap boujonnen anndan legliz katolik, ki t ap bougonnen, ki t ap boujonnen, ki t ap prepare pou yon Ayiti miyò. Se sa l te ye, se sa modòd la te ye. Pou yon Ayiti miyò. Lespwa sa t ap prepare avèk yon bann timoun ki te nan lari, mesaj la se te contre la pauvreté, contre l'injustice, contre l'injustice sociale, se sa mesaj la te ye. Tout moun te anvi rantre nan lavi miyò sa ki ta pral debouche sou yon katastwòf jeneral nan peyi Dayiti. Ou ka pa konprann sa. Sa k fè sa, ou twò pasyone, ou twò pasyone, ou twò fanatik, ou ka pa konprann kote kawo a te kòmanse. Men jodi a m pral di w, si te gen ven blan, ven wouj mete nou dakò depi an 82, te gen objektif konsa, jodi a kote nou ye la, se pa la nou t ap ye. Kòman fè m di sa? Yo t ap prepare yon istwa pou Ayiti te vin pi bèl, pou tout moun te gen e menm dwa, pou tout moun te ka pale, pou timoun te ka al lekòl, pou timoun te ka manje, pou tout moun te ka gen dlo nan robinèt yo. Men èske mesaj sa te respekte? Jamè! Mesaj la pa t respekte. Moun ki te pote mesaj la, se li menm ki detwi mesaj la. Li detwi l paske lè l rantre, li pote yon politik de divizyon nan mitan tout pitit peyi a ki se Ayisyen yo tout te ye, ebyen peyi a kòmanse kraze depi la. Ke w vle l, ke w pa vle l, ke w renmen tande l, ke w pa renmen tande l, m pral fè w tande l ak zòrèy ou, ak zòrèy pa w, ou menm pou pote jijman pa w. M pa pral fè istwa pou ou. Jamè! M pa pral fè istwa pou ou, men m pral fè w sonje kèk bagay nan istwa ke w ta dwe sonje. Kote peyi a soti nan epòk m ap pale a la, de 82, de 85, pase nan 90, tounen nan 2006, retounen tout kote l pase la yo, al fè yon ti retwopèspektiv pou w ka wè kote l soti a, ki jan l fè rive la. Èske se pa yon politik de divizyon? Èske se pa antann nou pa t vle antann nou ki fè nou rive la? Ebyen, jodi a la jwèt pou ou, paske entèlektyèl nou yo, legliz nou yo, tèt pansant nou yo, se yo ki t ap panse pou yon avni meyè pou ti pèp la. Ebyen, m pral fè w tande yon mesaj, lè w fin tande l, fè tèt pa w travay pou di èske madam Douje se li k ap pale a, oubyen si se manti m ap fè, oubyen si se pa la peyi a divize lan eta l ye la. Ret chita la, nou pral fè w tande vwa sa a. Lespwa trayi sa a, lespwa sa a peyi Dayiti te genyen an, èske se e sa l te dwe ye? Èske se sa k te dwe fèt? E la m ap kòmanse maten an. Annatandan ke m vini kote m pral fè rafrechi memwa pou ou, men m ap fè w tande politik peyi Dayiti a, kòman l fè rive kote l ye la, ou menm kounye a w pral fè istwa, w ap al gade nan dat sa yo, kiyès ki te la, kote moun sa yo te ye, kiyès ki t ap mouri an, kiyès yo t ap touye, e te blan fransè oubyen ameriken oubyen blan anglè oubyen alman, ayisyen yo te ye. Ret chita la n ap tounen. Pa ale non, paske m konnen nou, nou pa gen pasyans. Neglije bagay merite. Zouti nou nan men nou, enstriman nou nan men nou, konstitisyon nou nan men nou, pa neglije bagay merite. Aparèy nou nan men nou, tiwèl nou nan men nou, kreyon nou nan men nou, konstitisyon nou nan men nou, pa merite bagay merite. 291 lan ki chita nan mitan tèt mwen kote pa gen cheve a di, Makout pa ladan, makout pa ladan, pa neglije bay sa l merite. Toupatou nan 4 kwen peyi a n ap veye, n ap priye, n ap veye, n ap priye, lè n kenbe youn, pa neglije bay sa l merite. Alon bèl zouti, alon bèl enstriman, alon bèl aparèy. Li bèl, li chè, l bèl bwòdè, li bandal an pèpan l bòzò, li santi bon tout kote w pase w anvi respire l. Li chita nan manman lwa peyi a ki di makout pa ladan l, sa l pran se pa l, se li k pou pa t vin chèche. Vwala! Sa vle di ke lè m fè w tande 20 blan, 20 wouj mete nou dakò, ou pa dakò. La a se yon divizyon politik sa te pote pou peyi Dayiti, ki se pitit peyi a. Kiyès ki te makout? E pa t Ayisyen yo te ye? FNCD, e pa anndan makout la l pran nesans? OPL, se pa anndan makout la l pran nesans? Lidejwa, e pa t anndan peyi a l te pran nesans? E Divalye, se pa t menm pitit peyi a yo te ye, se te lòt peyi, se te lòt kote? Ebyen, tout rès pati politik yo, PDCH, e Hubert Deronceray, tout rès moun ki te anndan peyi a, e pa t Ayisyen yo te ye, yo te Ayisyen. Ebyen, lespwa sa a nou te genyen ki t ap vin chanje pou fè tout moun respekte dwa lòt moun, pou tout moun se moun nan, nou trayi depi la. Nou trayi depi la paske pa gen yon moun ki ka di m li pa t konn François Duvalier. Pa gen yon moun ki ka di la, moun k ap pale a k rele Madam Dougé a, se li k ap vin fè difamasyon sou zòt ki te di makout pa ladan. Makout pa ladan kote? E pa pitit peyi a ki te makout? E pa yo menm ki te Lavalas? E pa yo menm ki te MOP? E pa yo menm ki te OPL? E pa yo ki te PDCH? E pa yo menm ankò ki, m pa konn non tout pati politik yo. E pa yo menm ankò ki vin PHTK? E pa yo menm ankò ki vin PHTK nan peyi a? M pa konprann lè nou chita n ap repete yon seri de sotiz, entèl pa ladan, zòt pa ladan, itèl pa ladan. Enben, ou pral chache etranje pou vin fè peyi Dayiti mache, pa vre? E sa k fè nou toujou di w 20 blan, 20 wouj, mete w dakò. Si nou pa mete nou dakò, nou tout ap dòmi nan seren an. Se sa l ye la jodi a la. Kiyès ki kraze peyi a? Madam Dougé kraze peyi a, e mwen menm ki te entèlektyèl ki te nan tèt peyi a. Se mwen menm ki te etidye sikoloji avèk teyoloji. Pwofesè a e pa sikoloji l etidye avèk teyoloji. E pa li k t ap mennen nou. Se pa avè l nou te gen espwa ki te ale lan yon eleksyon konstitisyonèl ki te ka rekonsilye tout pitit peyi a ansanm ki pou di enben oke dezòmè nou pase dèzane n ap goumen, n ap tiye, n ap kraze, n ap brize men jodi a nou pral retabli yon lòt lwa, lwa sa a se lwa pou tout pitit peyi a, ret ladan l pou tout moun mache anba l pou yo fè peyi a mache. Non, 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 e pa sa l te ye. Li monte yon gwoup moun kont yon lòt gwoup moun. Li ranmase timoun ki te lan katye defavorize yo, li mete zam lan men tout, li rele yo chimè, bon kote zam yo mete? Kote, kote? Gade de koze. Ou pa al li lan jounal Le Monde pou wè sa k t ap pase? Ou pa tande istwa Oriol avèk Jacques Ketan? Ou pa tande anyen ditou, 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 ditou? An! Enhen! Sa vle di ke tout sa n ap di w la yo, ou bliye tout istwa an 1997 avèk OPL, ou bliye si gwoup 184 te kreye, ou bliye tout pil BS sa yo nou fè nan peyi a avèk tout jèn nou yo ki te ka gon avni pou peyi a e nou detwi yo avèk pè Lebren. E kawotchou a wi ki te santi bon konsa tout kote w pase w anvi respire l avèk yon jistis popilè, yon divizyon nan mitan Ayisyen avèk Ayisyen. Ou mèt fache! Ou mèt fache! Jodi a nou lage tout fado sou do Mesye Jovenel Moïse. Men nou bliye Ronald Cadav. Nou bliye Amyot Métayer. Nou bliye operasyon Bagdad. Nou bliye timoun Site Solèy yo. Nou bliye Fondation des Chimères. Nou bliye timoun la famille Solavi yo. Jodi a kisa yo devni? Kote yo? Kote lidè sa yo? Kot lidè k t ap mennen nou an jodi a? Kote yo? E te madam Douche ki te lan tèt nou? E mwen k t ap divize nou? M ap mande nou pou nou fè ven blan, ven wouj mete n dakò, nou pa vle dakò. Men moun k ap divize nou yo pa jiska mentnan nou pa rete avèk yon fanatik epi jiska mentnan se de yo n ap pale si yo pa la peyi a p ap avanse. Enben men yo politik hèn, divizyon sa nou t ap mennen nan peyi a e nou k met peyi a kote l ye la. Se nou menm ki mete l kote li ye a bann entèlektyèl fije. M redi sa ankò. Maten an, m p ap vin fè istwa pou ou. Men m ap fè w sonje, sonje lame kanibal yo, se pa t Jovenel ki te vin avè yo. Non, e pa Jovenel ki te vin avè yo. Chimè yo ki t ap eple 5 lèt yo, se pa t Jovenel ki te vin avè yo. Ebyen, jiska mentnan, mwen menm Madam Douje m ap tann nou. M toujou ap di nou ven blan, ven wouj mete n dakò. Si n pa mete n dakò, nou tout ap dòmi nan seren an. M ap tounen pou m vin bat bravo pou anpil moun jodi a ki konprann mwen. Nou pa t pran kout latòti? E pa rete n te rete nou bwè latòti, nou pa ka brase kò n anba l? Ala traka papa! E pa rete, apa nou rete la nou retire, nou touye Jovenel Moïse, apa nou pran kout Ariel la? E pa, apa nou pa ka brase kò n anba l? Paske nou poko janm rekonèt ke nou se Ayisyen, nou dwe goumen pou yon sèl peyi ki rele ti bout Ayiti a, ki se pou nou. Nou pa gen lòt peyi de rechanj, nou kite sèl ti Ayiti. Enben, lè nou fin leve pitit peyi a kont youn lòt, enben peyi a pral revyen yon lòt moun de dwa. Y ap fout nou tout deyò. Lè nou di nou gen dlo nan men nou, n ap mouye moun, nou pa bezwen mouye moun ki pa merite mouye. Men moun ki mouye yo, e pa nou ki responsab, n ap fè w tande pawòl yo ak zòrèy ou. Paske jodi a la m gon kote m bezwen rive sou kanal, sou kanal sou fwontyè Sendomeng lan. Si m pa pase pa etap sa yo, m p ap santi m byen. Paske yo rele m rafrechi memwa. Se la, se sa m la pou m fè, pou m fè w sonje sa w pa sonje. Se sa cho a ye, rafrechi memwa. Rete la m pral fè w tande, jodi a la a, si w ta gen yon jijman pou pote, èske se kont Madam Douje k ap fè w sonje, oubyen kont moun ki mete ansanm ki kraze peyi w la? Ann tande ansanm. Chita la! Epi w vin Washington? Pandan 3 zan sa yo, daprè ou, Prezidan Aristide, kisa ki pi make egzekisyon manda ke w te resevwa a de pèp ayisyen 16 desanm 90 an egzil? Kisa ki pi make? Ki aksyon, ki reyalizasyon ke ou kapab lonje dwèt sou li, di sa a? Byen. M sonje nou te konn di avan egzil la ke pase nou reyisi san pèp la pito nou echwe avèk pèp la e avèk pèp la nou pa ka echwe. Yon verite konsa li te parèt klè nan je m pandan tout tan egzil la. Sa vle di, poukisa pèp ayisyen te kapab reziste konsa? Poukisa pèp. Vwala! Pase li reyisi san pèp la, li pito echwe avèk pèp la. Paske l te an egzil, li te bezwen tounen pou l vin reyisi avèk pèp la. Jodi a ou menm ki fè pati pèp la, kote reyisit la? Se sa nou pral mande w pou fè tèt pa w, sèvèl ou travay, èske l pa reyisi? Yes! Li reyisi. Èske moun li t ap di lonje dwèt gade yo a, leve tèt yo anlè gade yo a, li pa youn ladan yo jodi a? Yes! Li se youn ladan yo. Enben, kot reyisit pa pèp la? Kote, kote reyisit pèp la? Kote mesaj. pou tout pèp la te reyisi ansanm avè l la. Kote nou pèp la, kote nou? Jodi a la m ap fè w tande vwa l. Se pa mwen menm k ap pale a, se li menm k ap pale a k pral di w ki pi gwo bagay li fè pandan tout tan manda l la, ki sa k satisfè l. Daprè ou menm k ap tande kòm yon lòt entèlektyèl menm jan avèk li, fè sèvo w soti pou w wè èske lidè w la se yon lidè anwo l chèch anba l mouye oubyen l te yon lidè konsekan. Rete chita la. Ayisyen, malgre Cedras ap fè tiye, Michel François ape fè tiye, san ap koule, jis y al debouche sou asasina Pè Jean Marie Vincent, Izmery, Claudy Muzeau, san konte Aled Belance ke yo pa tiye men ke yo rachonnen ak kout manchèt, kochon ap manje kadav moun, poukisa kalamite sa yo pa te fè pèp la kraponnen pou l bay Cedras ak Michel François legen? Daprè mwen menm gen anpil rezon. Youn nan yo se paske pèp la santi eksperyans 16 desanm 1990 la se eksperyans pa l. Se li k te chwazi ale nan batay sa a avèk bilten vòt li nan men l lè l t ap di se pa lajan, se pa lajan, se volonte l. Etandone ke pèp ayisyen santi se li ki te chwazi rantre nan batay la, donk lè l wè koudeta a fèt pou anpeche chanjman an, li kontinye batay la. E se sa k pral pèmèt ke andeyò peyi Dayiti, nou wè mobilizasyon ayisyen nan dizyèm depatman an ki fè moun tranble, ki fè lemond antye rete baba, tèlman yo pa janm wè kouman yon dyaspora anba fredi, gwo fredi, kapab kanpe konsa pou l mande pou demokrasi retounen nan peyi a. Donk. M ap fè w tande yon ti pati nan istwa sa a. Li di ke dyaspora t ap mobilize pou l retounen ann Ayiti, pou yo mete a lòd konstitisyonèl, pa vre? Poutan li gon konstitisyon nan men l ki di dyaspora yo pa ladan. Poukisa yo pa t fè yon fason pou dyaspora li menm te ka vote? L ap pale de dyaspora, pandansetan nou menm ki deyò ki t ap mobilize, nou pa ka vote. Kiyès ki te fè anyen pou nou pou n al vote? Pèsonn. Sèlman yo bezwen nou, lè yo bezwen vin chache lajan, pou yo vin fè kapital yo, yo vin devan nou pou nou voye lajan. Men vòt nou yo pa konte. Rete la wi, se remake m ap fè w remake ki dwa ou ta dwe genyen ou menm ki nan dyaspora a, ki t ap kanpe dèyè yon gouvènman, epi ki ede prezidan w lan mete anbago sou yon pèp ke l di l renmen anpil, li ta renmen reyisi avè l. Rete chita la, pa deplase. Pase m di w dlo a la, jodi a n ap mouye tout moun. N ap fè tout moun pran responsablite yo nan sa yo dwe pran l, pou n pa konnen gen yon moun ki inosan, legliz pa inosan, entèlektyèl yo pa inosan, lidè yo pa inosan, politisyen yo pa inosan, se nou tout ki se ven blan, ven wouj ki dwe mete nou dakò pou n remanbre Ayiti, sinon nou tout ap peri menm kote. Février 96, 1 an, 3 mwa, 22 jou. Ki sa ki daprè ou make jesyon ke w fè de pouvwa a pandan 1 an, 3 mwa ak 22 jou sa a ki fini 7 fevriye 96, Prezidan Aristide? An klè e an en mo, se lame a k kraze. Lame a k kraze. Nan ki sans mwen di sa? Se lame a k kraze. Tande wi. Lemonn antye rekonèt ke. Pi gwo bagay li fè se kraze enstitisyon se yon bagay eksepsyonèl. Pou yon pèp rive fè yon ze rantre nan vant yon poul, sa se yon mirak diplomatik, se yon mirak politik. Donk dat la kòm tèl, Du moman ke m met pye m sou tè a, m santi ke se sa l ye vre. Men, sa k te nan tèt mwen pandan pye m sou tè a, se lame a. Pa pa vanjans, non. Tande wi. Lespri nou pa gen plas pou vanjans. Ak zòrèy ou. Se ke istwa Dayiti montre nou, Jodi a w gen pwoblèm lè m ap pale. Fò nou pa genyen yon lame ki se yon lame okipasyon, sètadi ki kankou si se te kolon, gen baton, gen zam nan men yo pou arete, bat, tiye, jan yo pi pito. Listwa Dayiti montre nou ke tan ke lame kowonpi kriminèl sa a ta rete sou moun, pwojè demokrasi nou genyen an, nou pa t ap kapab reyalize l. Laprèv se ke an 91 nou te genyen l, men lame a, li fè koudeta 91 la. Kounye a, si an 94, aprè retou a, lame sa ta kontinye egziste toujou, Dieu seul sait ki lòt malè pi grav ki ta kapab rive. Donk, menm lè m konnen gen pwoblèm ekonomik, m konnen gen pwoblèm estriktirèl, men m konnen tou, si nou pa debarase n anba lame sa a, l ap difisil pou nou bati yon Leta k chita sou lalwa, piske lame a pa vle lalwa. Ekonomikman tou, lame a se te yon gwo andikap. Paske nan yon peyi, si Leta pa kapab rekòlte taks, li difisil pou li met lajan nan edikasyon, nan sante, nan fè wout. Ò lame a, lè yon moun gen yon jeneral dèyè do w oubyen yon kolonèl bò kote w, ou ka annik jwenn apui sa a pou ou santi w alèz lè w pa peye taks. Pou nou kreye kondisyon pou yon nouvèl ekonomi nan peyi a. Si nou pa debarase n anba lame sa a, l ap difisil pou nou bati yon Leta k chita sou lalwa, piske lame a pa vle lalwa. Lame a pa vle lalwa, men chimè yo vle lalwa. Se te yon gwo andikap. Paske nan yon peyi, si Leta pa kapab rekòlte taks, li difisil pou li met lajan nan edikasyon, nan sante, nan fè wout. Ò lame a, lè yon moun gen yon jeneral dèyè do w oubyen yon kolonèl bò kote w, ou ka annik jwenn apui sa a pou ou santi w alèz lè w pa peye taks. Pa konsekan, retire lame a, se pèmèt nou kreye kondisyon pou nou fè lajistis la rive ofiramezi, pou nou kreye kondisyon pou yon nouvèl ekonomi nan peyi a. E. Vwala! Retire lame a se kreye yon nouvèl ekonomi nan peyi a. Jodi a la a, jwèt pou nou, paske nou kraze lame a, men Sendomeng ap ban nou èdèk. Men Sendomeng kanpe anfas nou la a, l ap mande nou goumen. Jodi a la a, se te kraze lame a, se pa t refòme lame a, se pa t resikle lame a, se pa t fè chanjman nan lame a, men se te kraze lame a pou nou te bay chimè otorizasyon san manda. Malgre yo pa t legal, manman lwa peyi a pa t rekonèt chimè, men ou detwi yon enstitisyon ki legal pou bay dwa a yon lòt gwoup moun ilegal. W ap pale pou taks ki te ka rantre nan dwann paske lame a pa t vle, enben jodi a kote taks yo? Kote taks yo mon frè? Vant peyi a pa ouvè tout kote moun pase y ap fè kontrebann, enben kote avèk kisa w ranplase yo? Enben jwèt pou nou toujou. E fè m ap fè nou tande, se vwa l k ap pale, e pa mwen menm. E pa chouchou nou, c'est le chouchou du pays. Enben, le chouchou du pays a détruit le pays. Se yon fè nòmal pou n lonje dwèt sou li paske l still la. Si gen bagay pou l fè, fò l fè l, si gen lajan pou l pote, fò l pote l, si gen kontribisyon pa l pou l vin bay, fò l vin bay, paske li kontribye nan kraze Ayiti. Evidamman tou, se garanti pou tout moun ki pa vle pran baton, yo fiziye yo, e ki vle jwi de libète yo genyen pou yo pale, eksetera. Vwala. Kwè non ke pandan 3, pandan 1 an, 3 mwa e 22 jou sa a, Prezidan Aristide, pwen ki pi enpòtan de jesyon Leta a, se ke ou te reyisi dechouke Fòs Ame Dayiti. Gon kesyon m ta renmen poze w ki nan tèt mwen depi lè a. Èske nan diskisyon w avèk responsab ameriken yo, kidonk Clinton elatriye, èske anvan 15 oktòb kesyon kraze lame a te poze, èske blan an te dakò ak ou? Premyèman, fò mwen di ke Prezidan Clinton se prezidan Dèzetazini, mwen menm alepòk m te prezidan Ayiti. E lè 2 prezidan ap pale, yo pale sa pou yo pale e yo kite sa pou yo kite nan pòch yo. Kesyon kraze lame a sa se afè pa m ak pèp ayisyen. Ou tande? Se mwen ki jere l Ou tande? Du kòmansman jiska lafen, Vwala! Kote m ap pale avèk ou la. Vwala! Men sa m te vle w tande a. M gen detwa fanatik, detwa moun malad k ap di se pa vre se te X ak Y ki te kraze lame. M te vle fè w tande mesye a egziste toujou avèk pwòp bouch li, li di prezidan Dèzetazini an pa ta ka mande l anyen nan sa k gen atrè avèk kraze lame Dayiti. Kraze lame Dayiti a se te afè pa l li te ye depi le kòmansman jiska lafen. Ou sonje l te marye lame a avèk pèp la? Poutan, mesaj sa a tèlman long, m p ap ka fè w tande rès yo. Se on fason. pou l te anbrase lènmi an, pou l te mye l etrangle. Se sa la diplomasi de entèlektyèl nou yo? Ha! E pa mwen menm, se entèlektyèl nou yo, se nou ki di se yo menm ki pi konnen. Psikolojikman, teyolojikman, se li menm ki pale ak bouch li, li di konsa, li te fon maryaj avèk pèp la ak lame a, se pou l te ka kraze l. Pi gwo reyisit li, se kraze lame Dayiti. Vwala jodi a la nou gen pwoblèm pou nou afwonte sou fwontyè dominiken avèk kèlkeswa moun ki ka anfas nou an, nou pa gen mwayen pou nou afwonte yo. Kisa n ap di nou menm? Èske n ap bay Madam Douje responsab ki te detwi yon enstitisyon legal oubyen n ap ba l responsab li? N ap retire l mete l apa, nou p ap rele l pou m di l kisa l ap fè paske se li ki te kraze lame a kounye a peyi a se li ki te prezidan, se li ki te dwe fè, se li ki te dwe fè refòm, se li menm ki te dwe fè chanjman, se li ki te ka aranje, li kraze l definitivman, jiska mentnan moun sa yo lage, m pa kwè yo te janm peye yo, yo pa janm ba yo anyen, yo tout lage nan savann nan a tout zam nan men yo ak tout bagay nan men yo, jodi a jwèt pou nou, si nou pa antann nou pou nou mete tèt nou ansanm, Nou tout ap dòmi nan seren an. Li te vle reyisi avèk pèp la, tan pou l te echwe san pèp la. Jodi a l pa reyisi. An l pa reyisi la toujou? Jodi a la l t ap di tout moun yo, lè grangou a cho nan tèt yo, leve tèt yo anlè, gade moun k ap manje, mande kòman yo fè ap manje, li menm, yo menm yo pa ka manje. Jodi a yo pa ka gade l tou? Enben jodi a pèp ayisyen, lè w pa gen dlo, lè w pa gen manje, lè w pa gen fason pou bale lari, pou rantre taks nan peyi a, pou fè tout kalite bagay, mande misye kote patisipasyon pa l jwèt pou li jiska mentnan. E pa chita la ap gade l nan je san l pa di anyen, l se yon ansyen prezidan. Li responsab nan kraze Dayiti avèk divizyon, yon politik de haine, paske l te soti nan yon klas pòv, li pa vle wè moun ki gen kòb, menm si moun ki gen kòb yo pa bon, men w bezwen yo, se mete estrikti pou fè yo peye taks pou ka fè peyi w mache. Se pa detwi yo ki te enpòtan. Jodi a ou pale de sa w bezwen, ou pa pale de sa w, de sa ki enpòtan pou ou. Lè w prezidan, ou se prezidan tout on pèp. Ou se prezidan tout on nasyon. Ou pa prezidan ti gwoup pa w pou mennen ekip polisye w yo ou fòme yo pou y al bay chimè pwoteksyon. E yo menm kite entèl nan men w, menm kite zòt nan men w, menm kite iks nan men w, menm kite igrèk nan men w, sa vle di se sa w t al fè pou on ti klan. Yon prezidan pa ka prezidan yon ti klan, ou se prezidan tout Ayisyen. Jodi a, jwèt pou nou si nou pa vle met tèt nou ansanm, se nou k pral wè l pase chak lidè ki vini, yo vin ban nou bèl pawòl, yo chita nan figi nou, yo ban nou bèl pawòl, yo ban nou bèl espwa, epi kou yo fin reyisi, yo soti nan pèp la. Yo soti kote, yo pa abite menm kote, kounye a yo gen tout bagay sou tèt kay yo, menm wè w pa ka wè yo. Li lè pou kale je w, jodi a pou konnen Desten w se lanmò w li ye, kèlkeswa moun ki vin devan w lan, se bilten vòt ou ki di w laverite, enben pa vote pou 1000 goud. Piga w al vote pou 1000 goud, piga w al fè fanatik dèyè moun k ap pale swa. E pa paske moun nan ap pale swa l ka prezidan. Non! Devan yon entèlektyèl tankou zòt, enben ou pa santi sa se yon entèlektyèl fije ki ta pran tout yon peyi, ki divize tout yon nasyon youn avèk lòt, mete zam nan men yon pil timoun piti ki pa t menm konnen kòman yo konn met zam nan men timoun. An ou lage zam nan men yo di yo pou y al bat avèk moun ki gen lajan, epi sa w vle fè kounye a, kounye a sa w ta vle yo fè la? E zam nan pou yo jete? E pou al dezame yo, ou pa al dezame yo, m ap tann ou. Wololo ayi volele, ouvè baryè pou nou. Wouloulou ayi bolele, wouloulou ayi bolele, ouvè baryè pou nou. Wouloulou ayi bolele, wouloulou ayi bolele, ouvè baryè pou nou. tout zanmi yo mèsi ki tande premye pati emisyon an. Premye pati emisyon an, se pou nou te fè w konnen ke jodi a nou anfas yon sitiyasyon ki vrèman difisil devan Sendomeng. Se pa san rezon ki fè yo jwenn pye sou nou, se gras a lidè nou yo pou nou di mèsi jodi a la, si tout fwa nou rive nan kafou sa la kote nou pa ka travèse, nou pa ka pale. Te gen istwa sa deja nan pwòp peyi nou, sourit pa travèse, rat pa kaka, te gen tout bagay sa yo, grenn nan mouda, tout bagay sa yo t ap evolye nan yon peyi ki fè jodi a Ayisyen pa gen kote pou l rete, li pa gen demè, li pa gen yon kote fiks, li pa ka manje, li pa ka dòmi, li pa ka, l ap kouri, l ap kouri, y ap mete l deyò tout kote, y ap kouri dèyè l tout kote, men se lidè nou yo avèk tout moun ki te swadizan di yo se entèlektyèl yo ki mete nou kote nou ye la. Nou pa ka bay pèsonn lòt peyi responsab pwoblèm nou, se lidè nou yo menm ki se entèlektyèl ki mete nou la. E pa peyizan k ap plante manyòk patat nan bwa yo ki mete nou kote nou ye la. Jodi a nou pral bat yon bravo pou anpil Ayisyen konsekan ki kanpe anfas yon sitiyasyon ki di non fòk nou fè kanal pou nou donnen manje lakay nou, pou nou retire vant nou sou kont zòt. Men pa bliye m te di nou moun grangou pa ka fè politik. Moun lach pa ka fè politik. Non, moun grangou avèk moun lach pa ka fè politik. Paske depi w antre nan batay la, fò w antre avèk tout kò w, ak tout nanm ou, ak tout ou menm. Sa vle di ke si w pa gen pouvwa ekonomik, ou ka toujou bese lèbra. E si w kapon tou, menm si w gen pouvwa ekonomik, ou ka toujou bese lèbra. Jodi a nou pral bat bravo pou yon pil zanmi, yon pakèt zanmi, yon pil Ayisyen konsekan ki kanpe anfas yon sitiyasyon difisil pou yo di wi, n ap avanse sou fwontyè dominiken an. Nou konnen se pa yon tach ki fasil pou tout moun kenbe pou yo di yo p ap travèse fwontyè a. Men li t ap tèlman bon pou nou nan moman sa a, pou nou kenbe, se lè sa a nou ta pral wè fòs nou ki jan l ye, ki longè fòs nou genyen. Paske jodi a la, si w gade tout bon vre, pou tande ki sa k ap pase sou fwontyè dominiken, manje k ap gaspiye, pwodui k ap gaspiye, ekonomi yo k ap bese, ou ta pral wè lè m t ap chante pou ou, nou se yon ras moun, yon klas moun ki pote tout moun sou kou yo, ou bliye emisyon sa, sa gen 3 zan de sla. Se pa t san rezon m t ap fè sa. Se paske m konnen nou menm ki se travayè, kle moun yo, kle ekonomik mesye yo, se lan men nou yo ye. Se paske nou pa konn valè nou ki fè lè nou vle kanpe nou pa kanpe. Chante sa m pa sonje kiyès ki te chante l. Ki di nou se yon klas moun, yon ras moun ki pote tout moun sou kou yo, ki se travayè yo. Jodi a la, se le moman pou ta remanbre ekonomi lakay ou. Se le moman pou ta sispann manje bagay lòt kote. Sa yo se detwi Ayiti lè nou chita n ap konsome tout pwodui ki sot lòt kote, bagay lakay nou yo. Menm si yo ta pi chè, nou konnen sa, men se pa san rezon ki fè yo pi chè. Se paske nou pa pwodui ase. Se sa k fè moun nan ki pwodui ti sa l pwodui a, l oblije vann li pou l tire sa l te met lan tè. Si w te gen yon edikatè ki t ap esplike w ki rezon ki fè ekonomi peyi w pa ka mache, ou t ap konprann menm si w ta rive yon kote w jwenn yon mango ki vann 2 dola, depi se mango fransik li ye, ou ta dwe achte l. Paske lajan sa a ta dwe antre nan ekonomi lakay ou. Si w te gen yon edikatè ki se yon entèlektyèl ki t ap esplike w Ki valè w genyen lè se ou menm k ap pwomote pwodui lakay ou, san w p ap tire toya sou yo? Jodi a la ou ta pral konprann ki defisi Dominiken ap fè pandan w pa al achte nan men l. Se ou menm ki ekonomi l, povrete w se richès li. Paske w pa konn tèt ou, w pa konn sa w vo, nou pa genyen entèlektyèl ki pou esplike nou kòman nou ta dwe kanpe devan tout lòt nasyon pou nou fè ekonomi peyi nou mache. Anpil lidè relijye nou yo koupab nan sa k ap fèt la. Paske tout kòb yo pran nan kominote a, se lan lòt bank etranje y al mete l. Yo pa envesti l nan peyi a. Lajan yo ranmase nan men nou, yo pa envesti yo nan peyi a. Si omwen yo te envesti yo nan agrikilti, yo te envesti yo nan irigasyon, yo te envesti yo nan konsèvasyon sòl, nou pa t ap kote n ye a toujou. Nou sèlman fanatik. Nou renmen di amèn, jodi a e dimanch li ye, fò nou ta ba yo yon ti tap. Fò nou ta ba yon ti tap bò kote lidè relijye nou yo. Nou tèlman renmen di amèn, nou bliye si moun sa yo, se sou do nou yo repoze, yo pa kwè nan ankenn Dye, tout ekonomi nou al nan pòch yo. Yo menm menase lavi nou, paske yo di si n pa pot lajan vini, y ap koupe dòmi nou, y ap koupe somèy nou. Si m te bay zam, m ta fè n tande l. An m fè n tande l. Bon, m pral dekrete yon bagay. M pral dekrete. on bagay. Depi se moun ki sipoze kontribye nan 40 jou sa ki poko kontribye, m retire somèy ou. Ou pa gen dwa dòmi aswè a. Ou pa gen dwa dòmi. Depi se moun ki gen lajan Letènèl ki dwe antre nan, ou pap dòmi. Ou konprann sa k vle di a oubyen ou pa konprann? Ou pa tande l oubyen ou tande l? Sa vle di lidè relijye nou yo, yo kontribye nan kraze Ayiti. M pa konn ki sektè nan ki sektè. M pale de tout sektè relijye nèt. Yo tout kontribye nan kraze Ayiti. Poukisa? Yo ranmase ekonomi peyi a, yo pa envesti l nan peyi a. Yo pa envesti kòb peyi a nan peyi a. Si te gen lidè ki t ap panse a Ayiti, jodi a la, yo pa ta di w y ap koupe somèy ou. Si yo koupe somèy ou, ou pral malad, w ap mouri, ou p ap pot lajan ankò. Se paske yo pa konprann. Si moun nan di sa ou di amèn, se paske ou pa konprann tou. Ou pa tande sa pawòl la di? Depi se moun ki gen lajan Letènèl nan men yo, kiyès ki Letènèl la? Kiyès ki Letènèl la daprè w? Li menm. Enben, jodi a la, nou bezwen tout lajan sa yo ki t ap ranmase nan kominote a pou al envesti nan kanal la. Se le moman pou nou kòmanse plante mayi, plante patat pase sa yo donnen nan 3 mwa. Se le moman pou nou kòmanse di enben oke, piske zòt di li pa bezwen nou. Bon, lidè sa li menm ki se ayisyen li di sa tou. Li sa k fè Ayiti sal kon sa e paske n te pran endepandans ak yon kochon. M ap tou voye di w sa, kochon bò isi a yo pa maye fatra. E kochon lakay ou lè w krache, e sou tèt ou krache a tonbe. E gare ke w ye. Ou konprann? Fò n tou di w sa. Lè w di, e paske n te pran endepandans nou avèk yon kochon, ou devalorize pwòp tèt ou. Se sa k entèlektyèl fije a, paske moun nan ap krache sou tèt li antanke moun nwa, li pa konprann istwa l, li pa konprann, menm si ta gen yon pwoblèm lakay li, li pa fin konprann, e pa li k pou ta ouvè ti fèy bèk li pou l di sa lan rezo a. Li ta dwe konprann mye ke sa pou l pa ta di sa. Paske lè l pale, l pale ak pwòp tèt li tou, l devalorize l. Yo pa gade w pou anyen lè w pale konsa de peyi w. Oke? Si peyi w sal okontrè, se pou w fè rasanbleman jan n t ap fè l lòt jou la. Valè moun mwen lan lari a la, kounye a kanal la bezwen moun, nou bezwen moun, tout moun sa yo, pou nou sispann bati tabènak, epi pou nou kanpe anfas sa k ap fèt la la. E se sa k pral fè ekonomi peyi Dayiti remanbre. Lè ou manje pwodui lakay ou, lè ou manje manyòk lakay ou, ou manje patat lakay ou, chache bou joujomou mete ladan yo pou nou pran kè. Pran kè! Si nou pran kè n ap wè ki longè pouvwa nou genyen antanke Ayisyen. Nou se yon pèp vanyan! Se le moman kounye a la pou n ta mete regleman pou anyen pa pase nan kontrebann vin Ayiti. Bloke yo tout kote. Bloke yo tout kote pou y al peye ladwann pou n rantre lajan nan ekonomi nou yo. E tout moun ki chita k ap manje lajan ekonomi peyi a nan kontrebann yo, nou konn kisa pou n di avè yo, nou konn sa pou n fè avè yo. Pa menm Madanm Douje ki pral di kisa. Chache yon kote pou n kòmanse bati prizon pou n mete yo. Pou n mete yo, paske se yo menm ki fè n ap mache ajenou, se yo menm k ap fè nou kouri kite peyi a, se nou k fè jenès la pa jwenn travay, se yo menm ki pa kreye anyen, yo pa kreye okenn estrikti, yo gen lòt peyi pou y ale. Ala traka papa, si se mwen menm ki te lòt peyi yo, lè m rive bò isi a, e lan esklavaj n t ap mete nou ankò, paske nou gen mwayen, nou gen lajan, nou gen konesans, poukisa nou pa ka mete estrikti lakay nou pou n ret lakay nou? Nou ka travay lakay nou. Edikasyon nou dwe chanje paske nou gen yon vye konplèks de siperyorite depi n rive yon kote nou te fè 3 jou lekòl nou pa ka fè nenpòt ki djòb. Tout sa yo se pwoblèm sa yo ki mete avèk entèlektyèl nou yo ke n ap pale tout lasent jounen yo. Jodi a la, konbyen kòb nou peye pou viza al Sendomeng? On pil lajan. Nan viza sèlman chak kote nou prale yo. Nou pa wè kantite kòb peyi a pèdi? Ebyen si tout moun sa yo ki di yo gen konesans yo te entèlektyèl yo, te konnen kisa y ap fè vrèman, nou pa wè nou te ka fè yon jan pou pitit peyi a ret lakay li? Nou ta fè l aprann konnen sa l pral fè lan lòt peyi a, l ka fè l lakay li tou. Ebyen nou pral mande marasa yo, li lè pou yo tounen avèk enstitisyon peyi a, e faktori yo fò yo tounen. E minotri Dayiti lè pou l tounen, asyeri Dayiti lè pou l tounen, siman Dayiti lè pou l tounen. Dabò lè pou l tounen. Ou konprann? Menm si Teleko pa tounen Teleko, men fò yo tounen. Fò yo tounen nan men Leta. Magazen Leta dwe tounen. Pwodui peyi a dwe ap vann sou mache a. Se pwodui lakay nou pou ap vann sou mache lakay nou. Tout lòt pwodui k ap rantre pou nou mete taks sou yo, pou nou mete anpil taks sou yo, pou nou fè yo rantre. Wi, nou pa gen pwoblèm pou yo rantre si nou pa genyen yo. N ap fè yo rantre, men n ap fè N ap fè yo peye taks pou nou remanbre lakay nou. Tout moun ki kanpe an kwa kont pwodui nasyonal la yo, nou konn kisa pou n fè avè yo. Nou konn sa pou n fè avè yo. Tout moun ki pran lajan yo ka al envesti yo lan lòt peyi yo, nou konn sa pou n di yo. Nou konn kisa pou n fè avè yo paske yo retire lajan nan men nou nan peyi a, bagay ki ta mete estrikti pou nou, lajan ki ta mete estrikti pou nou pou nou travay, yo pran yo y al envesti yo nan lòt peyi. Tout moun ki fè kapital yo sou do peyi a yo, nou konn sa pou n fè avè yo. E pa mwen ki pral di kisa pou nou fè avè yo. Nou byen konnen. Ebyen, si gen pou youn gen pou tout, si gen pou youn gen pou tout, 20 blan, 20 wouj, mete n dakò. Si n pa mete n dakò, nou tout ap dòmi nan seren an. Jodi a, jwèt pou zòt, jwèt pou ou, jwèt pou mwen, jwèt pou tout lòt yo. Nou se pitit peyi a, nou se pitit kay, yo pa ka mete nou deyò, epi lè fini, yo menm pou y ap ri. M konnen jodi a ou pral fache anpil dèske m nonmen non chèf ou. Men chèf ou a fò l kanpe la pou l ede nou bay yon repons a Sendomeng. Yes. Nou remèsye tout moun ki kenbe jiska mentnan. Tout chanèl ki kenbe jiska mentnan. Tout moun ki ka kenbe yo. Si nou ka manje boujon joumou, boujon patat, fèy lyann palye, boujon lyann a koulèv, si nou jwenn yo, mete patat ladan yo, mete boul farin kokoti ladan yo, epi manje pou n kenbe. Paske se kenbe n ap kenbe a ki pral montre zòt kiyès nou ye. Nou se yon gran pèp. Nou se yon gran pèp. E nou konn goumen. M swete ke nou konprann ti moman sa m pase la. Lè m gade m wè kantite pwodui k ap detwi, y ap jete nan fatra, y ap boule e se nou yo ta pral voye yo bay. Ayayay! Ou pa santi sa k fèt la la? Ebyen, kounye a la, kòmanse fouye kanal. Nou bezwen 20 lòt kanal. E pa yon sèl kote nou ka pran kanal la yo. Nou chaje dlo nan peyi a. An nou kòmanse fouye pwi atezyen pou nou fè irigasyon. Epi mete jenn gason, jenn fanm pou fè irigasyon sòl, pou fè konsèvasyon sòl, pou nou fè travay la, epi pou nou remanbre. Se manje wi ki mete nou nan tout tèt chaje sa yo. Depi nou gen manje, n ap travay, epi nou gen pwodui nou ka vann avèk lòt kote, nou pral remanbre ekonomi nou tou. N ap gen manje lakay nou pou n chita lakay nou tou. Epi nou mande bandi yo yon ti favè tou silvouplè, paske nou se pitit peyi a, nou pa gen lòt kote pou n ale. E lakay nou sèlman nou genyen, nou tout s on sèl. E sa k ven blan, ven wouj mete nou dakò a. Jodi a lè yo mete ajenou, mete nou tout ajenou. Sendomeng mete nou tout ajenou. Lòt peyi ap mete nou tout ajenou. Enben li lè pou nou pran konsyans nou menm. Pou n konnen peyi a e peyi nou. Moun k ap preche politik divize pou reye a, nou prèske pa bezwen yo. Paske tout moun ki te makout, ki te frap, ki te atache, ki te tout, tout se te Ayisyen yo te ye. Gon fason de faire, gon chanjman nou ka fè, nou ka fè refòm, gen anpil bagay nou ka chanje, men nou pa bezwen touye pitit nou, ni eskli yo nan sosyete a. Nou pa ka retire yo, paske yo tout gon batistè nan men yo ki di yo se Ayisyen. Nenpòt lide w genyen se sa l fè, nou fenk kòmanse redi, nou fenk kòmanse kriye, nou fenk kòmanse mete ajenou, nou fenk kòmanse pran lanmè, nou fenk kòmanse pati. Paske lidè nou yo p ap travay pou nou, y ap travay pou yo fè popilarite, pou y al fè tèt pa yo plezi avèk pitit yo ak fanmi yo. Men nou menm ki se klas pòv la, nou pa ladan. Si n te ladan jodi a, lè n bezwen yo, n ta wè yo. Ala traka papa, ala traka, ala traka papa. Kou w rekonèt, ou aksepte tèt ou kòm moun, ou ka bay nenpòt ki leson ekonomik. Si m ta di w sa jodi a, ou pral fache, emisyon an long anpil, men fò n pale paske nou pa pale souvan, lè nou pale nou di tout sa nou dwe di anvan n ale. E pa sèl nan manje Sendomeng nou ka bay anbago non, nou ka mete ekonomi nèg sa yo atè nenpòt kote wi, paske se nou, nou se yon pèpetyèl konsomatè, pa vre? Konsome n ap konsome, nou pa pwodui. Se nou menm k achte cheve nan men yo. Se nou k achte pèmanant nan men yo. Se nou menm k achte zong nan men yo. Se nou menm k achte pwèl je nan men yo. Se nou menm k achte savon pou nou vin sanble avè yo. Nou pa wè kantite lajan n ap vide nan asyèt yo. Yo di w cheve w pa bèl, ou chache pèmanant, yon tanporè ou met ladan l, ou fè l vre. Yo di w koulè w pa bon, ou se yon ti nèg nwè, epi yo voye savon pou ou. Tank y ap fè w rayi tèt ou, tank y ap pwodui pou ou menm pou w achte. Lòtrejou m tande yon atis k ap pale, ki di yo mwen ou pa wè ki mak rad m mete, ki mak soulye l mete. M p ap menm site non mak soulye a paske e pa yon pwodui ayisyen, l ap fè piblisite pou yon pwodui ki se yon pwodui lòt kote. M ap mande èske se frè papa w oubyen frè manman w? Ou konprann? Lè moun nan gen 100 dola nan men l, olye ke l achte yon bagay ki sanble avèk tèt li, l achte yon bagay ki odesi de li menm pou yo ka wè l pote non tèl mak. Tèl mak sa ou pote a, Ou pa konnen se yon destriksyon li pou ekonomi lakay ou? Yo voye 100 dola ameriken ba ou, menm kote a ou tounen, ou al nan yon magazen, ou achte yon bagay ki vann 100 dola ameriken. Lajan tounen kote l te soti a, li pa rete Ayiti. Nou pa mete anyen k fèt Ayiti, nou pa pwomote ankenn anyen k fèt Ayiti. Poutan yo vin ban nou fè yo avèk mendèv bon mache, epi y al mete non yo sou yo, nou pa konnen si se nou menm ki pouvwa a. Nou pa konnen si nou se yon pouvwa. Paske nou se travayè a, e nou k ap achte tout kote. Gen yon bann bagay w ap achte, otomatikman ou sispann achte yo, e y ap ret kay mèt yo, paske yo pa fè yo pou yo, e pou ou yo fè l. E yo pou ou ti nèg nwè ki pa rayi, ou rayi bouda w, ou achte yon kilòt ki men gwosè pou ka mete bouda w gwo, ou rayi tete w, ou achte yon soutyen ki pi gwo ke sa w te genyen, ou rayi pwèl je w, pwèl je w twò piti, ou achte pwèl je, ou rayi cheve w, cheve w pa swa ase, fò w ka sanble avèk mèt ou ki se kolon, fò w mete cheve nan tèt ou, e moun sa yo di fòk yo vann ou cheve a paske se avè l yo fè ekonomi, se avè l yo manje, ou menm ou pa aksepte tèt ou. Otomatikman ou aksepte tèt ou, ou vin konprann ke w se yon moun nwa, ou dwe fyè pou melanin ki nan san w, ki jan w ye la, ou trè rezistan, kwè m si w vle, w ap frape zòt tout kote avèk pwodui l ap voye vini pou dekale tèt ou. M konnen n ap fache, paske m te di m gen dlo nan men m. Jodi a m fon plon gaye. Plon gaye a nou pase pran ni politisyen, ni relijyon, kèlkeswa moun nan nou pase pran l yon fason pou n moutre w ekonomi chita nan moun k ap panse. Nan moun k ap panse. Ou pa bezwen fè zong ou long mezi pou w pa ka menm grate tèt ou, ou pa ka menm grate kò w, ou pa ka menm manyen kò w tèlman zong ou long. Zong sa e zong ou yo ye. Yo vann ou zong, yo vann ou dan, yo vann ou cheve, yo vann ou pwèl je, yo vann ou tanporè pou pèmanan, yo vann ou savon, yo vann ou tout bagay. Pandansetan ou menm ou pa degaje w pou w vann anyen avè yo. Lè m te timoun, m te konnen yo te konn fè savon avèk sann dife. M pa konnen si m a sonje resèt la pou m ta fè l, m ta pote l pou montre nou. Nou te konn fè savon, nou pa fè anyen pou tèt pa nou. Nou konn fè anpil bagay, nou pa itilize anyen lakay nou. Nou sèlman ap bwote lajan, vide l nan kòlèt zòt, epi kounye a zòt ap mete nou ajenou. Tank n ap achte nan men yo, e tank n ap pi pòv nou menm, e tank n ap anrichi yo, epi y ap derespekte nou met sou li. E pa sèl nan manje non ka bay leson ekonomik lan. E pa sèl sou fwontyè a non. Chaje lòt bagay si w pran konsyans de yo, depi w pa achte yo ankò y ap ret kay mèt yo. Ah ah, gade de pwoblèm pa. Kounye a la si w kòmanse mete soulye ki fèt an Ayiti, ou mete rad ki fèt an Ayiti, ou mete chemiz ki fèt an Ayiti, bèl pantalon ki fèt an Ayiti, nou gen bèl pwodui lakay nou, nou chaje bèl bagay. Nou chaje bèl bagay nou konn fè. Si nou retounen ap sèvi avè yo ankò, m konnen ekonomi n ap tounen remonte ankò. Nou pa konn sa? E pa sèl nan manje non. E nan tout domèn nèt wi. E nan tout domèn yo ye, yo fè nou gaspiye tout sa k te pou nou epi n ap ranmase bagay kay zòt jodi a k fè nou ajenou devan tout moun wi. Nou ajenou devan tout kote wi. Epi lè nou rive yon kote tou sa, lè nou rive lòt kote tou sa yo fè nou jete yo, nou wè yo tout lakay yo. Y ap itilize yo pou yo ka fè dirabilite lakay yo. Nou menm, yo ban nou vye bagay k ap fè 2 jou, 3 jou pou yo kraze pou nou tounen pot lajan vini. Nou poko ka konprann sa. Kote entèlektyèl nou yo? Fòk gen moun k ap esplike nou ekonomi yon peyi se lè w konsome pwodui lokal ou. Lè w konsome pwodui lakay ou. Lè w itilize pwodui lakay ou. Ze a ka fèt lakay ou tou. Poul la ka fèt lakay ou tou. Yanm yo fèt lakay nou. Lam yo fèt lakay nou. Farin yo ka fèt lakay nou. Tout bagay yo ka fèt lakay nou tou. Men kote izin nou yo, kote tout afè nou yo, kote yo pase. Al mande zòt non kote yo pase. Al mande 2 marasa yo non ki privatize tout bagay ki nan peyi a. Li lè pou yo reouvri, pou n bay pitit peyi a travay paske y ap plede kouri, y ap mouri nan lanmè, y ap mouri nan dlo. Come on! Enben m fatige wi jodi a la. M fache tou wi. M fache paske tout moun sa yo ki te di e pou pèp y ap travay la, yo chita y ap byen manje, y ap byen bwè, epi nou menm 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 n ap kouri n ap pran lanmè. N ap kouri n ap pran lanmè kote yo? Yo te di yo vle reyisi avè nou. Enben ann lonje dwèt sou yo non. Pou n fè yo pale. Ann rele lidè relijye nou yo non pou n di yo sispann, sispann bati tabènak, sispann bati legliz nan peyi a. Peyi a gen twòp legliz. Peyi a gen twòp legliz kounye a nou bezwen anpil kanal, anpil kanal, anpil pwi atezyen pou dlo tounen nan wobinèt lakay nou jan l te ye. Dlo te 24 sou 24. M p ap sispann, m p ap sispann pale. M p ap janm sispann repete yo. Menm si nou di se repetisyon m ap fè, yes! Fò m fè repetisyon pou m fè n sonje paske chwa se rafrechi memwa. Yes! Se nou entèlektyèl ki kraze peyi a. Peyi a pa t lan men moun ki pa t konn li pandan peryòd pa m nan. E nou tout entèlektyèl yo ki gen yon katab lan men nou, ki mete ansanm, ki kraze yon peyi. Jodi a jwèt pou nou. E si n pa vle mete nou dakò pou nou remanbre peyi a, n ap pase menm kote a. Nou sonje te gen yon bagay ki te rele woulo. Yo konn ap fè moun pase anba woulo. Enben gen yon woulo konpresè k ap vini, nou pa konn kote l ap soti lan ki peyi, anba kiyès men l ap soti. Depi nou pa antann nou pou n parèt, nou tout ap pase anba woulo a. pa gen moun k ap egzan. Paske yo rele nou Ayisyen, nou gon istwa, nou gon non, nou gon hèn kont nou. Ou pa bezwen konnen w lan tèl sektè ou p ap pase pa woulo a. Nou tout ap pase pa woulo a, e batistè w se Ayisyen k sou li. Avèk kèlkeswa nasyonalite w ranmase, batistè w gen Ayisyen ladan l. A bon antandè, salut. Nou salye tout zanmi e nou di tout moun mèsi anpil ki aksepte tande nou. Se pa fòt nou lè nou fè plon gaye, paske nou pa pale souvan kounye a. Lè n pale, nou di tou sa nou vle pale. Moun ki mouri a, nou pa responsab, paske nou pa vle kondane yon bann moun, epi pou n inosante yon bann lòt moun. Pou n fè konnen e zanj yo ye, zanj yo, yo ki te pi mechan, e zanj yo ki pi kriminèl, e yo ki pi asasen. A bon antandè, salut. Non m se Madam Douje, show a se Rafrechi Memwa. Ale sou YouTube, tape MME DOUGE. Lè w fin jwenn li, si w vle ban m yon dwèt tèt anba, ban mwen l. Si w vle ban m yon klòch, ban mwen l. Si w vle ban m yon pous tèt anlè, ban mwen l. Si w pa vle tou, nou pa responsab, men tou senpleman nou plase pou n di w pawòl la jan li ye a. Si w pa ka tande l, efase l oubyen anvan w efase l, voye l bay yon lòt moun ka tande l. Petèt kèk moun va kopye sou sa n ap di pou yo fè l pi bèl ke jan n fè l la la. Mèsi anpil dèske w pral fè sa. Se t on plezi. Hey, mais ça, pas de panique. On mange, on fait du sport, on a des muscles. Epi fòs, bote and love. Bien chéri sur lui. On a des mangues, des ananas. Bien sucré. On a du lambi, des homards. Bien grillé. Du royal, du chamcham, des épis de maïs. Bien grillé. Et mon café. Se pa pale. Et mon café. Se pa pale. Tizen, tizen, mon ami mwen zen. Tizen, tizen, bon zanmi mwen zen. Tizen nan dlo, mon ami mwen zen. Tizen nan dlo, bon zanmi mwen zen. Tizen, tizen, mon ami mwen zen. Tizen, tizen, bon zanmi mwen zen. Tizen nan dlo, mon ami mwen zen. Tizen nan dlo, bon zanmi mwen zen. Mon ami mwen zen. Bon zanmi mwen zen. Mon ami mwen zen. Bon zanmi mwen zen. Mon ami mwen zen.